Lè n al leve moun nan, an nou di nou tou di moun nan, men moun nan pa mouri vre, paske nanm ni la. Konprann? Kounye a la, fanmi mò a li menm, li ka konnen moun nan mouri, l al antere l, men pou nou menm li pa mouri. Ok. Kounye a la, depi n al leve moun sa, nou pran nanm nan, nou tounen l nan kò a, epi moun nan. Menm boutèy sa, se pou sa l fèt menm? Egzakteman. Se pou sa boutèy sa. Nou pran nanm moun nan, nou depoze l anndan boutèy sa la. E depi yon moun nan afè mistik la, m panse depi l wè boutèy sa nan men l, fò l konn sa l reprezante. Ou di depi nou pran nanm moun nan, nou tou di moun nan, se anndan sa nanm moun nan ye. Anndan boutèy la nou mete l. Anndan boutèy la. Men kisa k fè moun nan dèfwa lè yo leve l lan l konn ale an? Bon, Sa k fè lè yo leve moun nan, moun nan li menm, l ale, gen regleman pou fè lè w pral leve moun nan. Ok. E pou fè regleman sa yo, a di fò w konnen. Fò w konnen pou fè l. Ebyen, si moun nan pa konnen egzakteman, li ka leve moun nan epi moun nan, li kouri oubyen l ale, l pa jwenn li. Yo fè w bay manman w kay djab lan san w pa rann kont? San m pa rann kont. M pa konnen. Konprann sa m vle di w? E se sa k fè m ap di avèk tout jèn, avèk tout jèn moun ki prale kay bòkò, pral dè pwen, sans ke yo pa gen konprann pwen yo pral leve a. M ap di sa jodi a, se pou nou kale je nou. Pase nan leve gwo kondisyon kay yon bòkò, ou ka bay manman w san w pa konnen, menm jan mwen menm m te bay manman m nan. Konprann? Konsa l ka, li ka, e yo ka bay manman yo tou. Sa vle di bòkò a fè yon travay san w pa rann kont, se manman l, manman w fè pase nan djab? Manman m ki pase. Ou pran kondisyon sou do manman w san w pa rann kont? San m pa rann kont. La nou gen pwen. Kannari sa chak mèkredi li plen lajan. Men lajan sa mwen menm m pa ka fonksyone avè l. Ok. E m pa ka fonksyone avèk lajan an. Kounya la, lajan sa li menm, chak mèkredi, sèkèy la plen lajan chak mèkredi. Ok. Men lajan sa se pa yon lajan mwen menm m ka fonksyone avè l. Se espri a li menm, lè espri a moute, epi l ka fè nenpòt moun kado li. Konprann? Li fè nenpòt moun kado lajan sa, men mwen menm pèsonèl m pa ka fonksyone avè li, paske se manman m ki pase pou kondisyon an. Tou. Ok. Ki lòt, ki travay ou fè? Ki kondisyon ou fè bò isi an menm? Bon! Nan lakou pa nou isit, nou fè tout kalite kondisyon. Ok. Kondisyon nou pa fè a, se sa k pa rejistre. Ok. Men, kondisyon pa nou isit, se avèk moun ki gen wi ak non. Ou wè si yon moun ta santi l pa gen wi ak non, pou l ta kontakte lakou a, l ap chache yon moun ki gen wi ak non, l ap mete l alatèt travay lan, pou l mèt kontakte lakou a. Paske fò moun nan gen wi ak non. Nou fè tout kalite kondisyon. Bòlèt, lajan pou lajan, e nou bay eskont. Tout kalite kondisyon. Men bòlèt la, atansyon. Gen anpil moun, bòlèt maten, bòlèt a midi, bòlèt aswè, gade, vire tounen bòlèt, bòlèt. Non, nou menm nou pa sèvi konsa. Non, nou menm nou pa bay bòlèt konsa. Epi, n ap ouvè je tout fanatik ki pral gade nou. Si yo ta voye prepare yon bòlèt, kèlkeswa kote yo voye prepare bòlèt la, depi yo ta tande pou yo jwe, se oungan ki pou jwe bòlèt la pou yo, kit nan gran santral oubyen nan mond envizib, se yon kòb pèdi. Yo p ap jwenn kòb la vre. Tande. Sa pa egziste vre? Non. Bon, mwen menm m pa konnen. Sa m ap di a fanatik yo ka konnen li paske yo dèfwa yo ka jwe oubyen men mwen m poko konn fè sa, men sa m ap di a yo konnen l yo menm. Pase pou oungan jwe bòlèt la pou ou nan gran santral oubyen nan mond envizib, ou pap janm jwenn lajan paske yo pa gen dyab vre pou pot lajan ale nan peyi kote yo bezwen nan. Yo pa gen dyab vre. Paske pou ou pran yon lajan isit nan santral isit pou ou voye l nan peyi etranje, fò ou gen dyab. E depi ou tande bòkò a di ou konsa, li ka voye kòb la ba ou, li pa pale ou de espri k rele liten an, li pa ka voye kòb la ale vre. Paske sa e dyab ki pou fè l. Men kòman ou fè travay a distans, pa egzanp, tankou tretman, beny chans sa yo? Bon, nou gen dyab nan lakou a pou sa. Nou gen sa ou wè la, ou wè sa li, pa vre? A men non. Sa yon gran pyès enpòtan li ye nan lakou a. Ok. Yon gran pyès. Pou nou fè yon travay a distans, fò nou gen sa. Sa ou wè m leve dwèt sou li a. Fò nou genyen l pou nou fè travay la a distans. Ou wè kèlkeswa peyi w ap viv la. E menm li menm tou, apre nou fin fè seremoni nou, si l pa devan, ou p ap ka resevwa lajan kèlkeswa kote w bezwen l nan. Se espri sa pou devan. Zonbi yo dèyè l avèk lajan an, epi pou l kapab, pou w kapab resevwa lajan kote w ye a. Wi. A di nou menm, a distans, men nou plis renmen lè moun nan vin lakay nou, poutèt si moun nan vin lakay nou, e egzakteman, e nou travay pi byen pou li lè l vin lakay nou. Men si l santi l pa ka vini, li kontakte nou, nou menm, n ap frape pou li. Si yon moun ap kontakte w, sou ki nimewo l ka kontakte w? Bon, nan lakou a, e si yon moun ta bezwen kontakte nou, l ap kontakte nou sou plis 509 56 12 03 12. Se sou nimewo sa l ap jwenn nou. Se bòkò? Bòkò, kraze zo. Apèl videyo. Ok. Ou di se 2 nimewo lakou an gen? Wi, 2 nimewo. Nou gen 56 41 99 91. Ok. Se sou 2 nimewo sa yo, kontakte nou, apèl videyo.